Salut tout moun, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Byenvini sou chanèl la, ok? Jodi a m tounen back avèk yon videyo pou nou. Videyo jodi a, m trè fache. Sa fè nou wè m pa de bonne humeur paske nòmalman nou toujou wè m ap souri, nou toujou wè m souriante. Je le suis pas aujourd'hui parce que je suis en colère. Paske m son moun ki twò bon moun. Di m kòman nou wè look lan, èske nou renmen m? Nou konnen timoun mwen, m toujou ap chanje look. Lè w gon YouTube ou pa ka ap vini menm jan sou li tout tan, fò w chanje look pou fanatik yo wè w, pou moun renmen w. So voilà. M fache, m pa t ap fè videyo an paske twòp moun di m non. Si gen moun ki konn de kisa m pral pale nou deja konnen paske nou t ap swiv ti tèt zen an sou Instagram, nou te wè sa m te poste, nou te wè sa m te di. M te di w m ap rive sou ou. M te di w m ap avili w, m te di w sa p ap rete la. Ban m di w yon ti pawòl. Wè nou menm fanm Okap, nou pa jwe nèganm, nou pa jwe ake moun, nou pa nan griyen dan ake moun. E sa k fè m fè respè ranm anpil, ok, m fè respè ranm anpil. Ou pa ka konn, ou gen dwa pa konn kote m soti. M ap pale an moun Okap pou ou pou w konn kote m soti. Nèganm, fanm Okap pa jwe non nèganm. Nèganm, fanm Okap pa jwe non nèganm. E wè w wè fanm Okap ou pa konn ki moun yo ye non. M pa jwe non, nou pa jwe non avèk diyite nou, nou pa jwe avèk pèsonalite nou, nou pa jwe avèk, franchman, ok. Pou nou ka konn sa k genyen, ban m eksplike nou. M zanmi avèk yon ti fi yo rele Kila, yon stud, nou ka konn Kila. Nou tout konn Kila. Li rele Kila Fenty sou YouTube. M konn ap shout out li, m konn ap voye moun al swiv li. M zanmi avèk yon lòt ti dam yo rele Yayou, ok? Men m zanmi avèk Yayou avan Kila. Sa vle di se akoz de mwen ki fè Kila konnen Yayou. Mezanmi avan yè m soti, zen pa pou nou, koze pa pou nou. Epi tou vwè videyo jodi a m pap bay prèv non. M ap tann li fè m repons lè konsa pou l a vin fè je l chèch sou YouTube. Mwen menm kounya pou m avili l pou m di tout sa l te di yo. Men m ap jis di nou poukisa m fè videyo sa. Sa k fè m an kòlè. Tout moun di m pa fè videyo a, kite l, bay vag. Men se paske manzè frekan. Manzè al sou Instagram li, l ap vin pale tenten, l ap vin di konsa o, fanm Kanada. E, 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 e. Premyèman, korije bouch ou, m pa fanm Kanada. M se fanm Okap. M ap viv Kanada, men m pa fanm Okap. M pa fanm Kanada, padon. M se fanm Okap, m ap viv Kanada. Korije bouch ou. Nou pa janm pè moun fanm Okap. M te di w m ap rive sou ou. M pa t di w sa? M te di w m ap rive sou ou, non? M te di w m ap rive sou ou an granmoun, ebyen m rive sou ou. E m pa konnen sa k pase. L al pale avèk Yayou, l al mande Yayou renmen, bagay sa yo. Bon, m ap li, m ap li konvèsasyon an li te voye bay Yayou an. Epi, gen yon pakèt prèv, gen voice, gen prèv. Men, sa se premye videyo m ap lage nan dèyè manzè. M ap lage premye videyo a. M ap li l, an menm tan m ap poste l nan ekran pou nou, pou nou ka wè. Hey love, se Kila. Sa fè m plezi wi dèske w asepte pataje nimewo w avè m. Bon pou m byen di w, m se yon moun ki dirèk, m pa nan pase kwochi. Genlè se sa k fè m pa janm eseye pale ak yon fi, m twouve m twò dirèk. Blòf. But pou ou menm se diferan, depi lè m kwaze avè w nan Instagram ou domine m anpil, m dòmi m leve nan paj ou. Je peux pas dire non. Je sais pas moi. M dòmi m leve nan paj ou an, chak jou m ap admire foto w, m ta renmen nou vin plis ke yon zanmi. Zanmi m non. Jan m di w Kila m zanmi, non, avrèdi m zanmi avèk Kila avan. M zanmi a Kila avan, m zanmi a Yayou, but se akoz de mwen ke Kila konnen Yayou. Li pa t konn Yayou, se akoz de mwen ki fè l konn Yayou. E zanmi m nan ki se Yayou, Yayou reponn, n ap jwenn li sou YouTube ki se Yayou Rey, li reponn, li di, Mezanmi Kila pitit, bon, m pa vle w panse m frekant non, men mwen twouve w dwòl anpil, paske chak jou w ap pale m de mennaj ou sou YouTube. W ap pale de mennaj ou sou YouTube. Kòman nou fè konsa? Nou bezwen koze a fanm, nou bezwen koze a tout fanm, nou bezwen pale a tout fanm, epi lè fini, Tout jounen n ap fè piblisite sou mennaj nou sou WhatsApp, sou Instagram, tout kote. Non! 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 Sa pa gen sans. Sa pa gen sans. Ok, m ap kontinye. Sou YouTube, sou IG, bon pou m plis dirèk avè w, se Fritzline menm ki di m ou gen mennaj, toutan w ap post li sou WhatsApp kounya w ap di m ou vle plis ke zanmi avè m tanpri di m kisa nan istwa a, imajine nou nou ta gon zanmi nou, bon dizon 2 zanmi nou, ki ap koze ansanm avèk yon lòt moun, pou m ta konnen ke ou gen mennaj, M konnen w gen mennaj, pou m pral kite zanmi m nan renmen ansanm avè w? Excuse me? Are you Te Pou m ta kite zanmi m nan? Ou tèlman fè m fache, ou tèlman fè m vekse, wè ti tèt videyo sa timoun nan ekskize m paske m poko konn kòman l pral pase. Ou tèlman fè m fache, ou tèlman fè m vekse, menm anglè w fè m bliye. So, lè l vin pale a zanmi m nan, Zanmi m nan, sa se mesaj li te voye, ok, sa se mesaj li te voye ba ti dam nan. Men ti dam nan te gentan di m li sispèk manmzèl gon ti je sou li. Lè l di m sa bagay sa yo, m di a, si tout fwa tifi a ta vin pale avè w, di l ke li gen mennaj, paske m konnen l gen mennaj, e se zanmi m ou ye tou. M konnen w gen mennaj. Ou pa ka nan figi m w al koze ansanm avèk yon zanmi m, ou gen mennaj epi w panse m pa t ap di l, m di a, li gen mennaj wi. Si w vle fè afè ansanm avè l, ou pa kyè, men mwen menm mwen konnen l gen mennaj. Ok, fè atansyon. Paske mwen menm depi m gen yon zanmi m toujou di l fè atansyon a moun l ap fè rankont paske ou pa janm konnen, talè w tande zen pete, lobi pete, se sa fè m te di Yayou fè atansyon, men se pa kòmsi nan sans ke m t al pale manzè mal. Ok, m t ap konprann ou t ap vekse si m te di Yayou ke ou s on vagabon, ou s on vagabòn, vagabon, menm lè w mete pantalon sou dèyè w pa bliye ke w pa gason ou s on fi. Ok! Ou s on fi. Ou s on vagabòn, m t ap konprann. Men m pa janm di bagay konsa. M jis di tifi a fè atansyon paske m konnen w gen mennaj. Ou konn sa l reponn? Ou fè m ri w cheri. M ap mete yo la, ok? M ap mete yo la pou nou pa konnen se manti m ap fè. Ou fè m ri w cheri. Fritzline ki di w mwen gen mennaj la, mande l si l konn mennaj mwen. Epi, gen mennaj pa vle di nou pa ka ansanm. Mais c'est quoi ça, hein? On est en 2020, mais je me demande, c'est quoi ça? C'est quoi ce genre? Mais je comprends pas, hein? Mais pour de vrai, je comprends pas qu'est-ce qui se passe avec... Mais qu'est-ce qui se passe dans vos vies, là? Qu'est-ce qui se passe, mon Dieu? Comment tu peux oser dire que même si tu as quelqu'un dans ta vie, ça ne veut rien dire? Mais je suis... Mais c'est choquant, hein? Mais tu as quelqu'un dans ta vie, là. Qu'est-ce que l'autre, il va faire avec toi? Qu'est-ce que tu penses que ça va donner une relation quand tu as déjà quelqu'un dans ta vie? Il faut respecter la personne avec qui tu es, qui là. Ki la la, mwen menm ta renmen mennaj ou an wè videyo sa pou m wè kisa l ap panse de ou. You think ou kòrèk, ok. Gen mennaj pa vle di ke nou pa ka ansanm. Non sak pou diw mwen pa pou ou sèl yon jou. So, sa vle di, ou pral mete mennaj ou, ou pral ba mennaj ou an pawòl, ou pral mete l de kote, epi lè fini, pou panse ou pral ka jere de fanm. E konsa, ou tande yo vagabon, yo gen de fanm, yo pa janm gen fanm. Lè w wè yo vin koze ansanm avè w, yo pa janm gen fanm. Yo pa janm gen fanm. M ap kontinye. Se poko janm sa k fè m fistre a. E poko gen mesaj m ap di nou. M ap tèlman lage videyo sa nan semèn nan. M ap tèlman lage videyo, videyo len dèyè lòt nan semèn nan, n ap sezi. Gen mesaj. Gen mesaj wi. Gen mesaj. Pou yon jou. Epi Fritzline se jalouzi l ap fè. Ki Fritzline? Moi? Peut-être que, excuse-moi? Eh oh, Fritzline! Kila parle de qui Fritzline? Excuse-moi, madame Kila, monsieur Kila, je sais pas, madame, monsieur, je sais pas, hein. Tu parles de qui Fritzline? Moi? Jalouzi m ap fè pou kisa? Ou pa, si nou panse se manti m ap fè, m ap li mesaj la, Mesaj m ap li an, m ap kole l la pou nou li l, pou nou wè l. Jalouzi l ap fè ou panse se renmen li renmen w lè l di w m gen mennaj lan se zanmi w li ye woww ebyen si m te renmen Fritzline m t ap avè l Ou t ap avè m Ok Avè m nan se yonn. But eske mwen menm mwen t ap asepte avè w? Eske mwen menm m t ap renmen w? Eske mwen menm santiman w genyen an m t ap genyen l tou? Bon m pa konn de ki avè l ou t ap pale but bro. Dude. Pa mwa ok. M t ap avè l depi avan l te ak mennaj li an epi se pa Avèw m tap vin koze. Moi je comprends pas pourquoi de nos jours si on parle avec quelqu'un on peut pas lui dire oh t'es beau, t'es cute, t'es belle, j'apprécie ton style mais je comprends pas si ke mwen ouverte ou son moun ki ouverte petèt ke se pou sa ou gen dwa di m renmen w genlè se pou sa ou di konsa ou menm di oh m te vin koze ansanm avèw petèt se pou sa men non chérie men non. Men non la ta rive ou rive twò lwen paske m konnen w son moun ki te ouverte, m konnen w son moun ki pa paske m di m renmen stil ou, m renmen moun ou ye, m renmen pèsonalite w pou m renmen w pou sa. Non, ça n'a rien à voir. Timoun ekskize ekspresyon vizaj mwen men se jis ke mesaj yo fè m sezi. Ok. Humm epi l di fò w gen lespri pou wè lè yon moun ap fè jalouzi ak lè yon moun ap baw konsèy manzè se renmen li renmen m waww banm di yon ti pawòl ki la wè fanm okap fanm okap se fanm ki pi gen kran dan le mond si m te renmen w m tap rive m tap mache sou ou m tap di yow ou konn sak pase m renmen w m renmen stil ou wi m renmen w wi si sa ka fèt li ka fèt si l pa ka fèt li pa ka fèt. Ok se konsa m sèvi mwen menm. M pa janm nan pase nan ti kivèt nan ti gode pou m ap pase sou kote pou m ap tout tenten w ap di yo la tout tenten w ap di yo la pou w ap pale timoun m pa konn si nou ka wè mesaj yo ok. M pral ban nou yon zoom. M pral ban nou yon zoom. Wè mesaj yo? Nou wè mesaj yo pou nou pa panse se manti m ap fè. Nou wè mesaj yo pou nou pa panse se manti m ap fè. M ap mete yo nan ekran. Ok? M ap mete yo nan ekran. So, Je sais pas. Je sais, m konnen ou pral reponn, ou pral reponn mwen, ou pral reponn mwen, ou pral fè videyo pa w, m ap tann ou. M ap tann ou. Ou fè videyo pa w, m ap lage tout voice, m ap lage vwa w, tout kote w t ap, tout sa w t ap di Yayou, tout sa w t ap di Yayou, tout sa w t ap pale. M ap moutre nou timoun. Pase mwen menm m gen prèv, ok. M gen prèv. M pa janm pale sa m pa di. Ok. Tout sa w t ap di. M ap moutre moun tout. Nou wè timoun? Men mesaj yo. Men yo. Nou wè? Nou wè? M ap fè nou tande youn. Vizaj ou bay pa montre son moun konsa non vizaj ou bay pa montre son moun konsa ou gen rezon ou gen rezon tout sa w fè ou gen. M ap fè nou tande yonn. M ap fè nou tande yon voice. M ap fè manzè kite rizyèz. Oh my God kilè w banm di w ou wè sa map fè a se premye fwa map fè sa m poko janm pran chans ekri yon fi nan yon fi kem santi ke 100 mal avèl yon fi kem santi kem renmen m poko janm pran chans al ekri pase m son moun ki timid m pè wont m pè moun fèm malonèt bagay sa yo but lèm te vin reyalize m te vin wè fason m te vin wè kijan w ye ou pa yon moun pou sa. Epi m te vin santi m nan, m te vin santi si mwen menm avè w ta vin gen yon. relasyon. M ap mete w sou YouTube pou fanm ou an wè w menm. Pou m konnen, pou l konn ki mennaj li gen nan men l. Menm se sa k fè m chwazi akoz a An mòd bija vagabòn. M konnen se ti kè m ap fè pou m ale Kanada, pou m ale wè w, pou m ale, pou m ale wè w, pou nou pase de moman ansanm. Li gentan fè ti kè wi. Pou nou gen istwa, pou nou gen istwa lanmou. W ap koze yon moun. Yeah, ban m di w. Li sa m di w la byen. M di w konsa, si m te vle avèk Fritzline, e pa mena, e pa avèk mennaj li an li t ap ye kounye a. Kounye a la m te ka Kanada oubyen Fritzline te ka isi, m ta gentan avèk Fritzline. Depi lontan, depi lontan m konnen Fritzline renmen m. Se mwen menm ki pa renmen Fritzline. Si m te vle Fritzline, m t ap gentan avèk Fritzline. E ou ka wè sa, ou ka wè sa. Swiv li nan Instagram, swiv li nan YouTube, ou ka wè, ou ka wè sa, ou ka wè sa nan manzè. Manzè renmen, men mwen menm ki pa renmen manzè, se pa djòlè m ap fè pou tèt mwen. So, premyèman, kijan yon moun renmen moun? Paske w se yon YouTubeuse, ou gen YouTube ou, of course, ou non sèlman ou gen YouTube, ou fè pati de kominote LGBT a, sa vle di ou son stud, sa vle di ou son lesbyèn ki renmen fi. Mwen menm tou, ou fè pati de kominote an, m ap sipòte w. Se toutafè nòmal, m ap sipòte tout moun. M ap shout out ou, m ap met videyo pou moun al tag ou sou Instagram. Se toutafè nòmal. Oh, le fè ke m ap ede w avèk YouTube ou, m ap voye moun abone, mwen menm ki gen 700 konbyen abone, m poko menm gen 900 abone. Le fè ke m ap ede w, se renmen m renmen w. Waw ok ben si se epi manzè kanpe l di oh si l tap avèm avan premye mennaj mwen an li tap avèm se renmen m renmen w ok bon m pa gen pwoblèm banm prèv kote m konn koze ansanm avè w wè si w pa banm prèv kote m konn koze ansanm avè w wè si w pa banm prèv mesaj m konn voye ba ou kote m ap koze ansanm avè w demen si Dye ve m ap fè yon videyo. M ap lage tout tout 13 voice yo pou m moutre moun YouTube kòman w rizyèz, kòman w je chèch, kòman w ap plede lè Yayou fin voye mesaj yo ban mwen. Yayou fin voye mesaj yo ban mwen ou sezi. Ou panse Yayou pa t ap voye mesaj yo ban mwen, w ap plede. Men kou pou m fè w eksplikasyon w ap plede. M pral moutre moun yo kijan w ap plede. Antouka, m ale. Se la map mete fen avèk ti videyo jodi an. Menm si nou wè gen zen, menm si nou wè m nan zen, menm si nou wè m nan pale anpil, pa bliye giveaway a. Map anonse giveaway a nan semèn sa, moun ki gen nan giveaway yo. Sa vle di ou rete 2 jou si w poko pataje, ou poko abone, ou poko voye zanmi w, di yo kouri abone sou chanèl lan, giveaway a prèske fini. Antouka Kila, m nan dèyè w tande. M nan dèyè w. M te di w m ap rive sou ou, m rive sou an granmoun. M ap lage videyo sa aswè a, demen si Dye ve, m ap tann ou. M ap tann ou. M ap lage yon lòt videyo pou m moutre moun yo jan w rizyèz, jan w je chèch. E m ap fè moun yo tande tout sa Yayou ba w kòm repons, tout sa ou menm ou di l kòm repons. E m ap fè moun yo tande lè m al fè w eksplikasyon, kisa w kanpe w di m. Fanm Okap pa janm pè moun. E zen w bezwen? E atansyon w bezwen? Ebyen m ba w atansyon aswè a cheri. M ba w atansyon an tande mon amour. M ba w li. Ok? Antouka timoun, m ale. Giveaway an. Pa bliye abone. Like chanèl la. Pataje. M konnen gen anpil nan nou k pral di m m ba bagay sa vag. Non, m pap bay vag. M pap bay vag fò m moute Kila ke mwen menm m pa pè l. Fò m moute Kila Fenty sou YouTube. Kila sou Instagram ke m pa pè l. Manzè ap vin banm presyon, oh m pa ka al fè video sou YouTube, e lap li gen prèv, lage prèv yo. Si w gen prèv kote mwen menm Fritzline tap koze ansanm avè w, si w gen grenn nan dèyè w, lage prèv yo. Lage yo tande. Map tann ou.